Se tout yon gran plezi pou mwen nan videyo sa pou m fè yon ti pale de konkou an. E anplis, pou m fè kado yon bonis gratis a ou menm k ap gade videyo sa. Ann swiv. Jis avan m kòmanse, m ap remèsye tout patisipan yo pou efò nou e m ap remèsye tout moun k ap sipòte nou pou talan ke n genyen. Sa fè m plezi anpil e m fyè de nou tout. Avantaj konkou sa genyen sè ke tout moun nèt ap soti ganyan. Tout patisipan yo, yo tout nèt ap jwenn kado. Sof ke moun ki premye a, se li menm k ap jwenn manman penmba, ki se yon paj Facebook tou monetize. Rès patisipan yo, m ap chwazi ba yo yon ti kado, men m poko ap di kisa. E moun ki vin sipòte konkou an, ki konekte ansanm avèk chanèl lan, ki abòne ansanm avèk Social Media Globe, nou p ap regrèt sa, paske gen sipriz k ap vini pou nou. Si ou menm k ap gade videyo sa a ou se yon nouvo sou chanèl lan, m ap envite w kounya abòne ansanm avèk chanèl lan paske gen bagay k ap vini pou ou. Kòm nou konnen l deja, videyo k ap pran gran prim nan se videyo ki fè plis abòne e plis kòmantè. Men, gen moun ki kreye chanèl pou yo ka fè kòmantè sou videyo yo e abòne ak chanèl la. Se domaj, Social Media Globe pa gen anyen l pa detekte. Se pou sa, tout chanèl ki kreye apati de premye desanm ki kòmantè e abòne pou vòt konkou an, vòt sa yo m p ap konte yo. Ou mèt te gen 1000 abòne e 1000 kòmantè sou videyo w lan, depi se chanèl ki kreye apati de premye desanm yo ye, m p ap konte vòt sa yo. Sou bonis ke m te pwomèt lan, se trè fasil. Jis premye moun ki kòmante anba videyo sa ki tape tèks sa a. M ap fè l kado 100 abòne oubyen 100 è de vizyonaj sou YouTube gratis ti cheri. Pran chans nou e rete konekte ansanm avèk Social Media Globe paske nou la pou n ede tout moun ki nan nesesite pou monetize sou nenpòt platfòm. M ap kite nou enjoy nou ansanm avèk chanèl lan e randevou pou yon pwochèn videyo. Bye bye.